Men sa m ap eksplike w la, demokrasi ann Ayiti, blan vini fouye tèt li nan chak desizyon chak prezidan fè pou fòse yo pou fè yon bagay ke yo pa vle fè, menm jan. M ap ba w yon egzanp. Prezidan Jovenel, nan yon sèten epòk, te chwazi Siyan kòm yon premye minis. Men kote Siyan sa soti? Soti, se yon gwo lavalas li ye. Li te kont Jovenel depi okòmansman. Men poukisa Jovenel chwazi l? Paske blan pale nan zòrèy l pou di fò w pran moun nan opozisyon an pou w kapab mete nan minis, kòm yon minis la, kòm premye minis la, kòm PM nan. Epi, si Jovenel pa fè sa, ou gon 150 milyon k ap vini nan kèk mwa pou tèl bagay, tèl bagay, y ap kenbe kòb la, yo di w bon, yo pa ba w kòb la si w pa tande sa n ap di. Sa vle di yo kenbe kòb la kòm yon fason pou bay prezidan presyon, pou l chwazi moun ke l pa vle. Epi depi tann dat, e pa sèlman opozisyon, Dimitri Vorbe, Boulos, moun sa yo dèyè gwo lajan sa yo k ap pouse nèg sa yo fè sa yo vle, men se pa sa. Se blan ki fouye tèt li nan bagay sa chak moman, jis jodi la nou gen Ariel Henry ki la, nou te genyen Claude Joseph avan ki t ap jere bagay yo tèlman fasil, epi si Claude Joseph te rete, bagay yo ta prale jiskaske yon eleksyon avan konbyen mwa. Men, epi bagay yo t ap mache. Men, blan fouye tèt li nan bagay la, yo chita, blan k ap pale ak blan ki egare, ki pa konn anyen, youn pale avèk lòt, di, ah, prezidan te vle Ariel Henry. E pa prezidan ki te mande Ariel Henry, se yo menm ki ba l presyon, prezidan Jovenel presyon, menm jan ke te bay Ceant, li te bay misye presyon pou pran Ceant, yo ba l presyon pou pran Ariel Henry, epi kounye la, jodi la, kote w ap gade bagay sa, lè m pale de Ceant, Ceant, li pran Ceant kòm premye minis. Bon, avan konbyen tan, Ceant eseye bay touye prezidan lè sa tou, wi. Ou konn sa? Epi li fè l, li mande l demisyone, l pa vle. Donk, travay misye fè pou fè misye ale, se yon pakèt bagay, wi. Apre sa, ou te gon chèf lapolis ki te lavalas, ki te nan bagay la tou. Depi tann dat, moun sa yo te vle chavire prezidan. E pa opinyon politik, e pa pati politik, diferans politik. Se lajan. Tout bagay se gwo kòb. Gwo, gwo lajan. Epi moun ki gen gwo, epi jan Ayiti toujou, pwovèb ayisyen toujou di, ti nèg fè sa l kapab, gwo nèg fè sa l vle. Epi ou konn sa k rive? Lè sa, nan mitan bagay sa, nou gen blan ameriken yo fouye tèt yo nan bagay sa, ki fè l pi rèd pou nou, san yo pa konn anyen. Yo si tèlman sòt, yo chita la bwè kafe, epi y ap bwè kafe ayisyen, y ap pale ti kreyòl yo piti, epi fè konprann, moun yo konprann ke yo menm yo konprann sitiyasyon ayisyen, yo pa konn anyen. Epi y ap fòse tèt yo sou nou pou fè nou chwazi seri de moun k ap kraze peyi a pi plis. Apre sa, yo ap di, ah, se demokrasi nou genyen, wi. Ah, monchè, ala blan sòt, papa. Anyway, n ap priye Bondye pou Bondye k ap beni peyi Dayiti. Mwen menm, mwen renmen le pèp ayisyen avèk tout kè m. M renmen Ayiti avèk tout kè m. Sèlman sa mwen vle, mwen vle pou moun yo gen yon bon kalite lavi an Ayiti. Avèk gwo politisyen, businessman sa yo. Ou gen yon anbasadè ameriken ki reprezante Letazini, l ap bay konsèy, l ap pale nan zòrèy prezidan pou di, si ou pa pran nan opozisyon an, ou p ap bon non. Vrè demokrasi a se balans, nou balanse gouvènman avèk moun ki konn. Men m ap eksplike w yon bagay. Blan tèlman sòt, yo pa konprann anyen nan bagay sa. Blan etranje sa yo vini. Ok. I'm gonna tell you why they're so stupid. Because they come in completely ignorant of Haitian politics, and their idea of democracy is having a balance of government with all these different points of view politically. But these are not political point of view differences. These are vicious, lying killers that are in the opposition, that are fueled by hundreds of millions of dollars worth of business. These are large businessmen behind them that are pushing them. This is not a group of men with a different political opinion. Se pa yon gwoup de moun ki gen yon lòt opinyon oswa yon lòt pati politik, paske demokrasi Lèzetini, ou genyen sèten, ou mete yon balans nan gouvènman, ou genyen kèk demokrat, ou genyen kèk repibliken, konbyen ke ou genyen nan chanm nan, oswa Sena, epi moun sa yo, yo gen pwen de vi politik diferan. Men moun sa yo, m pa di pa gen koripsyon nan bagay sa tou isi. Lèzetini gen anpil koripsyon. Men sa m ap eksplike w la, demokrasi an Ayiti, blan vini fouye tèt li nan chak desizyon chak prezidan fè pou fòse yo pou fè yon bagay ke yo pa vle fè, menm jan. M ap ba w yon egzanp. Prezidan Jovenel, nan yon sèten epòk, te chwazi Siyan kòm yon premye minis. Men kote Siyan sa soti? Soti, se yon gwo lavalas li ye. Li te kont Jovenel depi o kòmansman. Men poukisa Jovenel chwazi l? Paske blan pale nan zorèy l pou di fò w pran moun nan opozisyon an pou w kapab mete nan minis, kòm yon minis la, kòm premye minis la, kòm PM nan. Epi, si Jovenel pa fè sa, ou gen 150 milyon k ap vini nan kèk mwa pou tèl bagay, tèl bagay, y ap kenbe kòb la, yo di w, bon, yo pa ba w kòb la si w pa tande sa n ap di. Sa vle di yo kenbe kòb la kòm yon fason pou bay prezidan presyon, pou l chwazi moun ke l pa vle. Epi depi tann dat, e pa sèlman opozisyon, Dimitri Vorbe, Boulos, moun sa yo dèyè gwo lajan sa yo k ap pouse nèg sa yo fè sa yo vle, men se pa sa. Se blan ki fouye tèt li nan bagay sa. Chak moman, jis jodi la nou gen Ariel Henry ki la, nou te genyen Claude Joseph avan ki t ap jere bagay yo tèlman fasil, epi si Claude Joseph te rete, bagay yo t ap prale jiskaske yon eleksyon avan konbyen mwa. Men, epi bagay yo t ap mache. Men, blan fouye tèt li nan bagay la, yo chita, blan k ap pale ak blan ki egare, ki pa konn anyen, youn pale avèk lòt, di, ah, prezidan te vle Ariel Henry. E pa prezidan ki te mande Ariel Henry, se yo menm ki ba l presyon, prezidan Jovenel presyon, menm jan ke te bay Ceant, li te bay misye presyon pou pran Ceant, yo ba l presyon pou pran Ariel Henry, epi kounye la, jodi la, kote w ap gade bagay sa, lè m pale de Ceant, Ceant, li pran Ceant kòm premye minis. Bon, avan konbyen tan, Ceant eseye bay touye prezidan lè sa tou, wi. Ou konn sa? Epi li fè l, li mande l demisyone, l pa vle. Donk, travay misye fè pou fè misye ale, se yon pakèt bagay, wi. Apre sa, ou te gen yon chèf lapolis ki te lavalas, ki te nan bagay la tou. Depi tann dat, moun sa yo te vle chavire prezidan. E pa opinyon politik, e pa pati politik, diferans politik. Se lajan. Tout bagay se gwo kòb. Gwo, gwo lajan. Epi moun ki gen gwo, epi jan Ayiti toujou, pwovèb ayisyen toujou di, ti nèg fè sa l kapab, gwo nèg fè sa l vle. Epi ou konn sa k rive? Lè sa, nan mitan bagay sa, nou gen blan ameriken yo fouye tèt yo nan bagay sa, ki fè l pi rèd pou nou, san yo pa konn anyen. Yo si tèlman sòt, yo chita la bwè kafe, epi y ap bwè kafe ayisyen, y ap pale ti kreyòl yo piti, epi fè konprann, moun yo konprann ke yo menm yo konprann sitiyasyon ayisyen, yo pa konn anyen. Epi y ap fòse tèt yo sou nou pou fè nou chwazi seri de moun k ap kraze peyi a pi plis. Apre sa, yo ap di, ah, se demokrasi nou genyen, wi. Ah, monchè, ala blan sòt, papa. Anyway, n ap priye Bondye pou Bondye k ap beni peyi Dayiti. E mwen menm, mwen renmen le pèp ayisyen avèk tout kè m. M renmen Ayiti avèk tout kè m. Sèlman sa mwen vle, mwen vle pou moun yo gen yon bon kalite lavi an Ayiti. Avèk gwo politisyen, biznismen sa yo.